Kit chen an gwo, kit chen an mèg, li genyen sa ki rele pis la. Se sa k fè yo rele l sak a pis. Kit li se chen gran nèg, kit li se chen malere, w ap jwenn ti bèt sa yo rele pis la sou li. Bonjou, bonswa, tout fanatik nou yo. Nou konnen depi moman sa rive, depi lè sa rive, se emisyon pa w la ki antre lakay ou nan moman sa, nan lè sa. Nou konnen se toujou menm animatris pa nou, peti frè Lòdia, Didiana. Se yon gran plezi pou nou pote bèl emisyon sa pou ou jodi a. Ou menm k ap swiv nou sou Teletop, chèn 24 Digital Cable 75. Ou menm k ap swiv nou sou nèt la, nou sou YouTube, nou sou Facebook, e non emisyon an se Lakay-anm Show. Kapab ankouraje nou pou nou fè travay la pi bèl toujou. E n ap pote pi bèl bagay pou nou toujou. M ap di yon gran mèsi ansanm avèk nou chak ki kite yon kòmantè e ki like videyo yo, ki pataje videyo yo. M ap di nou mèsi anpil. Pa bliye emisyon sa a rann posib se gras ansanm avèk sponsò nou yo ke nou pral site la. Nou genyen Mion Patisserie, Rose Motel and Bar e Belle Deal Company. Ou menm ki ta bezwen fè spot audio, spot video, video clip lè kanaval, pa neglije kontakte JP Production. JP Production ap ba w sèvis ou. Ou ta renmen jwenn imaj sa yo bèl jan ke w ap resevwa nou la, se gras ansanm avèk JP Production. Pa bliye kontakte JP Production. W ap jwenn JP Production nan nimewo sa yo ki se 37 44 66 75, 32 38 18 61. Ou menm tou ki gen biznis ou ta renmen pou biznis ou byen mache. Ou menm ki sou mache a sa fè lontan, biznis ou ap bwate, pa gen pyès moun ki wè w. Ou ta renmen pou biznis ou pran zèl, pou biznis ou pran elan, ou kapab kontakte JP Production. Gras avèk JP Production, biznis ou ap byen mache. Ou kapab kontakte JP Production nan nimewo sa yo ki se 37 44 66 75, 32 38 18 61. N ap make premye poz nou, n ap retounen apre. JP Production, poz. Nou retounen apre poz nou zanmi entènot nou yo e zanmi telespektatè nou yo. N ap antre touswit ansanm avèk sponsò nou yo. Nou gen an premyè pozisyon nou gen se Mion Patisserie. Mion Patisserie chita kò l Senmak ri Polen nimewo 2. Mwen konnen lè w ap gade videyo deja ou tande pale de Mion Patisserie. Ou bezwen bon jan gato, bon gato ki fonn nan bouch, w ap jwenn yo nan Mion Patisserie. W ap kominye, se anivèsè w, w ap marye, w ap gradye, ou bezwen bon jan gato, w ap jwenn yo nan Mion Patisserie. Ou gen makèt ou, ou bezwen anbeli makèt ou ansanm avèk yon seri de bèl gato, tout koulè gato, kantite gato ou bezwen an, w ap jwenn yo nan Mignon Patisserie. Plase kòmand ou, te mèt nan 10 depatman, w ap jwenn kòmand ou sou de ti chèz. Nou gen tout size, nou gen gwo, nou gen piti, nou gen won, nou gen kare, nou gen medium, nou gen small. Gras avèk Mignon Patisserie, w ap retounen jwenn gou bouch ou. Ou kapab kontakte Mignon Patisserie nan nimewo sa yo ki se 37 03 86 90, 35 47 19 96. N ap antre nan dezyèm sponsor nou ki se Rose Motel and Bar. Rose Motel and Bar chita kò l Pon Kenèp, anfas La Providence Divine Dépôt. Ou bezwen bon espas pou lwe, pou fè kominyon, gradyasyon, reyinyon, batèm. Ou gen yon zanmi w tou, ou bezwen pase yon bon moman, w ap jwenn espas la byen bèl. Se pa nou menm pou ki di w, swiv pou wè, gade avèk de zye nou. Kabann yo byen bèl, chanm yo byen bèl, dra yo byen bèl. Vin gade, swiv. E lè w vini nan espas sa, ou menm ki bezwen nenpòt bwason an, gazyez, alkolize, w ap jwenn li nan Rose Motel and Bar. Ou bezwen atrape gou bouch ou, w ap jwenn li nan Rose Motel and Bar. Ou kapab kontakte Rose Motel and Bar nan nimewo sa ki se 42 08 67 78. Nou antre nan twazyèm sponsor nou ki se Belle Deal Company. Belle Deal Company, w ap jwenn sèvis enpresyon sou mayo, kepi, tas, pòtkle, plak donè, albòm de pwomosyon, tablo PVC, tablo metalik, etc. W ap jwenn bwodri sou mayo e chemiz. Yo vann materyèl serigrafik anndan Belle Deal Company. W ap jwenn sèvis kopi e sèvis Natcash. Ou menm tou ki ta bezwen mete foto w sou yon goblè, la menm y ap ba ou l. Li pa chè, 2000 goud w ap jwenn li. Si w ap byen gade, w ap wè bèl goblè sa, se nan Belle Deal Company. E bèl mayo sa ki sou nou, men ni, w ap gade byen, se nan Belle Deal Company. Andedan Belle Deal Company, nou fè enpresyon siblimasyon. Si w ta renmen jwenn tout sèvis sa yo ke m sot site la, ou kapab kontakte Belle Deal Company nan 31 13 08 16, 35 78 19 65. Belle Deal Company se referans pa w la. N ap pran yon kout poz, n ap tounen apre. JP Production, poz. Nou retounen aprè poz nou zanmi nou yo. N ap antre nan premye ribrik nou ki se pwovèb lakay. Nou konnen pwovèb la se yon ti pawòl kòde, yon ti pawòl daki, kote ke granmoun yo te konn akòde yon seri de pawòl, menm si ou la bò kote ou pa ka konprann yo. Ebyen, bèl pwovèb nou pote pou nou jodi a ki se, se sou chyen mèg yo wè pis. Gwo koze, nou tande? Bèl pwovèb nou pote pou nou jodi a, ki se, se sou chyen mèg yo wè pis. Men granmoun yo te gen pawòl. Nou konnen chyen an li menm se yon animal domestik. Se yon bèt ki trè atache ak lòm. E se yon bèt tou ki entèlijan anpil. Nou konnen chyen se yon bèt ki gen anpil kapasite lakay li. Pou ke l kapab renifle yon moun, menm si ke moun nan a distans ansanm avèk li. Chen an se yon bèt nou konnen ki gen yon ti bèt sou li ki rele pis. E pis sa li menm, li la pou l souse san chen an. Li la pou l seche chen an. Ou ka remake ou wè nenpòt chen ou wè nan lari a, pou ou menm ou panse yo pa gen ti bèt yo rele pis la sou li, li genyen. Kit chen an gwo, kit chen an mèg, li genyen sa ki rele pis la. Se sa k fè yo rele l sak a pis. Kit li se chen gran nèg, kit li se chen malere, w ap jwenn ti bèt sa yo rele pis la sou li. Granmoun yo vin ansanm avèk pwovèb la ki di se sou chen mèg yo wè pis. Sa vle di, chen an li menm, ou pa bezwen linèt pou wè ti bèt sa sou li. Gen pafwa ou konn wè bèt yo rele pis la, li kouvri tout zòrèy chen an, tout zye l, e li konn menm manje tout plim sou do chen an. Vwala ke granmoun yo vini ansanm avèk pwovèb la ki se, se sou chen mèg yo wè pis. Se si ke granmoun yo vle fè pase yon mesaj atravè pwovèb la ki se, se sou chen mèg yo wè pis. Ki mesaj yo vle fè pase menm? Se sou chen mèg yo wè pis, sa vle di, se malere sèlman ki gen defo. Gran nèg yo menm yo pa gen defo menm. Malere a li menm, tout sa l fè pa bon pou li. Tout sa l di pa bon pou li. Pa gon bagay malere a fè li menm pou l bon. Gen pafwa, malere a konn menm lwen ansanm avèk yo, yo pran sant li. Sa vle di, malere a li menm li santi fò. Paske se malere sèlman ki gen tout defo yo nèt. Gran nèg yo yo menm, yo pa gen okenn defo. Malere li menm, depi w malere, tout bagay sanble w. Tout sa yo di ki pa bon, se avèk ou yo sanble. Ou kapab nan yon zòn konsa, epi w tande yo di gon bagay ki pèdi, yo pa menm reflechi. Paske se malere, yo tande di, a, Ti Jan ki pran l. Ti Jan pa menm okouran de sa, paske l se malere. Depi w malere, tout sa w fè pa bon pou ou. Ou te mèt te fè yon bon bagay, tout sa w fè devan zye yo, li pa bon pou ou. Malere li menm, yo toujou di w, malere se bèt ki gen defo. E poutan manti. Tandiske gran nèg la li menm, vòlè pase nanpwen. Gen nan yo ki vòlè 3 jou avan chat. Èske se sèl malere ki gen defo? Non. Gran nèg la li menm li chaje defo. N ap viv nan yon sosyete kote ke yo bani malere yo, yo mete gran nèg la nan yon kategori, yo minimize malere a li menm. Sa pa vle di ke se pwoblèm nou gen ansanm avèk gran nèg yo non, men tout moun nèt gen defo. Pa gen moun sou tè a ki pa gen defo. Non pa ka paske moun nan se malere pou tout chay se li menm. Ebyen nou konnen se bèl mesaj sa granmoun yo te vle fè pase atravè pwovèb la ki se, se sou chen mèg yo wè pis. Se malere sèlman ki gen defo. Se pa tout bagay nou konnen pou n ap bay malere pote. E a paske l malere a, nou menm nou se gran nèg, tout defo sanble ansanm avèk malere. N ap antre nan bèl ribrik nou ki se Èske ou te konnen? Se pa mwen menm k ap pote l pou nou e se pa animatris pa nou Chichi k ap pote l pou nou. Se animatè pa nou Metelis. Donk, n ap lèse plas la ansanm avèk Metelis. N ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè. JB Production, poz. Gonayiv, Gonayiv, sa k ap fèt se Manno Beats, nou konn sa l ye deja. So, depi m la, ou konnen se bon nouvèl ke m pote. M ap envite nou tout gade Lakay Anm Show. Show ki cho a, show k move a, nan Gonayiv, ou konn sa l ye deja, e ou ka jwenn emisyon sa sou YouTube tou. So, Lakay Anm Show, pa rate l. Hann, hann, hann ale! Pra! Mèsi anpil, Diana. Se toujou yon kè kontan pou ke mwen patisipe ansanm avèk nou nan bèl emisyon sa, ki se Lakay Anm Show. Show ki cho, show moman, show k move a, jan Manno Beats abitye di l la. Kidonk, mwen deja konnen, e depi n tande vokal la, nou wè imaj la, l pa ka lòt moun ki Metellus Fransley. Kidonk, m ap di mèsi tou ansanm avèk tout moun ki toujou ap sipòte nou de fason ke yo kapab, e ki toujou la ap sipòte nou, ede nou pataje videyo yo, e abòne, like, kòmante tout sa. Ebyen, sijè ke Lakay Anm pote pou ou jodi a, ou menm k ap swiv nou, menm k ap gade nou sou Teletop, chèn 24 Digital Cable 75. E nou sou YouTube tou, nou sou Facebook, e sou toujou menm non Lakay Anm Show a. Kidonk, sijè ke Lakay Anm Show pote pou ou jodi a, ki se mèri ki sitiye l nan vil Gonayiv la. Ok, nou pral aprann kèk ti bagay ansanm, byen ke pa twò pwofon pase sa. Ok, mèri a se prensipal enstitisyon leta ki la pou jere komin nan ak tout katye ki ladan l yo. E mèri a menm, se kisa menm mèri a ye? Ebyen, fanatik yo, fanatik Lakay Anm Show, fanatik santi bon nou yo, mèri a se yon batiman piblik epi tou se non tout ekip otorite ki dirije vil la. Fanatik santi bon nou yo, fanatik santi bon Lakay Anm Show yo. Ok, mèri a se yon batiman piblik epi tou se non tout ekip otorite ki jere vil la. Se yon enstitisyon desantralize ki prezante gouvènman an nan nivo lokal la. Sa se travay mèri a. Ebyen, guys, ki wòl mèri a menm andedan vil Gonayiv la? Ebyen, wòl li, li la pou bay popilasyon an sèvis, tankou, sètifika nesans, ekstrè dachiv, jesyon fatra, netwayaj nan lari a, etc. Ok, li responsab tou pou òganize espas piblik yo, tankou mache, epi veye sou sekirite ak devlopman vil la. Se sa mèri a li menm li reprezante nan vil Gonayiv la. An nou kontinye. Se ki moun menm ki andedan mèri a? W ap poze tèt ou kesyon. Pa bliye, Lakay Anm Show nou menm, nou la pou aprann ou sa w pa t konnen oubyen raple w sa w te inyore. Se misyon Lakay Anm Show. Ebyen, fanatik Lakay Anm Show yo, se yon ekip de mè adjwen ki eli oswa gouvèneman an mete pou dirije administrasyon kominal la. Yo rele gwoup otorite sa yo katye administratif. Se konsa yo rele gwoup otoritè sa yo. Ebyen, se ki kote menm mèri a li menm li sitiye l andedan vil Gonayiv lan? Ann al swiv ansanm. Ebyen fanatik Lakay Anm Show yo, mèri a li menm, li sitiye l nan zòn sant vil la sou ri Fad Jefwa. Èske nou te konnen menm mèri sa n ap pale de li a la, te sòti yon nòt dènyèman la? Kidonk, ki nòt li ye? Deja nou konnen Lakay Anm Show li menm, se toujou fè de rechèch pote pou nou. Ebyen, menm mèri sa, fanatik Lakay Anm Show yo, li fè sòti yon nòt pou l di, lè Gonayivyens, lè Gonayivyèn, silvouplè, twotwa yo. Li mande pou ke moun Gonayiv libere twotwa yo, paske yo gen gwo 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 sanksyon yo mete kont moun ki mete biznis sou twotwa yo. Pe enpòt sa moun yo mete sou twotwa yo. Paske yo fè konnen moun yo konn ap mal itilize twotwa yo, voye dè dechè nan lari an, tout sa. Alò, lè m di dechè, se jis yon fason de pale, fè salte, tout sa, voye dlo, ok? Se tout sa yo, kidonk, mèri a li menm, li ap pwoteje vil la kont tout salte sa yo. Kidonk, lè vil la pwòp, li pwòp ni pou mwen, ni pou ou. M souvan tande lè kay vwazen an pran dife, ou menm ki rete tou pre l, kay ou ka pran dife tou. Ebyen, guys, malè avèti pa tiye kokobe, se te nòt sa mèri n t ap pale de li a menm sòti, ou menm, jis ede nou pataje videyo a pou ke videyo a ka rive pi lwen. Konsa tou n kapab evite kanpe anfas Leta. Deja, malè avèti pa tiye kokobe. Se te animatè pa nou, Metellus Fanstey. Deja, mwen di nou mèsi e n ap retounen pou yon lòt pi bèl emisyon. Deja, mèsi. Babay. Lè m Gonayiv, pa gen lòt cho m gade, pa gen lòt cho m tande. Se emisyon sa ap toujou fè m ri, toujou fè kè m kontan. Lakay anm se la m pran plezi m. Lakay anm, je t'aime, atis Polky, Zakaria, Fabilize. Lakay Anm. Nou retounen aprè poz nou zanmi nou yo. Mwen kwè ke nou sot aprann anpil bèl bagay ansanm avèk animatè pa nou Mételus de mèri Gonayiv la. Ou menm ki ta bezwen ankouraje nou plis, mwen panse ke ou kapab ankouraje nou ansanm avèk yon grenn like, yon kòmantè, ou kapab pataje videyo yo pou plis moun ka wè l. Ou menm tou k ap swiv nou sou Tele Top, chèn 24 Digital Cable 75. Nou sou YouTube, nou sou Facebook. Sou menm non sa, Lakay Anm Show. Lakay Anm Show se emisyon pa w la. Ou menm tou ki bezwen bay fè bèl videyo klip lè kanaval, spot audio, spot video, ou kapab kontakte JP Production. Ou kapab jwenn JP Production nan nimewo sa ki se 37 44 66 75, 32 38 18 61. Nou konnen Miyou Patisserie, kisa l fè deja? Miyou Patisserie fè bon jan gato. Miyou Patisserie li menm, li chita kò l Senmak, ri Pole nimewo 2. Ou menm ki ta bezwen yon gato pou maryaj, kominyon, gradyasyon, etc. Pa neglije kontakte Miyou Patisserie. Ou bezwen anbeli makèt ou ansanm avèk yon seri de bèl gato, Miyou Patisserie se referans pa w. Ou kapab kontakte Miyou Patisserie nan nimewo sa yo ki se 37 03 86 90, 35 47 19 96. Nou genyen se Rose Motel and Bar. Rose Motel and Bar chita kò l, Pon Kenèp, anfas la Providence Divine Depot. Ou menm ki bezwen yon bon espas pou lwe, pou fè reyinyon, gradyasyon, kominyon, maryaj, batèm, ou menm tou ki bezwen vin pase yon bon ti moman ansanm avèk yon zanmi w, mennaj ou, w ap jwenn espas yo byen bèl nan Rose Motel and Bar. Chanm yo byen bèl. Ou menm ki bezwen nenpòt bwason, w ap jwenn li nan Rose Motel and Bar. Ou bezwen ratrape gou bouch ou tou, w ap jwenn tout sa yo nan Rose Motel and Bar. Ou kapab kontakte Rose Motel and Bar nan nimewo sa ki se 42 08 67 78. Nou gen se Bel Deal Company. Nou deja konnen Bel Deal Company, li fè enpresyon sou mayo, kepi, tas, pòtkle, plak donè, albòm de pwomosyon, tablo metalik, tablo PVC e enpresyon siblimasyon. Nou fè brodri sou mayo e chemiz. Nou vann materyèl serigrafik. Tout sa nou di yo se nan Bel Deal Company w ap jwenn yo. W ap jwenn sèvis kopi e sèvis natcash. Adrès Bel Deal Company, dezyèm riyèl Wolan, avan jwenn lekòl pè a, Notre Dame Perpétuel Secours. Ou menm ki bezwen tout sa ke nou sot site la, ou bezwen sèvis sa yo, se nan Bel Deal Company. Ou kapab kontakte Bel Deal Company nan nimewo sa yo ki se 31 13 08 16, 35 78 19 65. Ou menm k ap swiv nou sou Tele Top chèn 24, Digital Cable 75, gad jan w ap byen gade nou la. W ap jwenn nou sou YouTube, Facebook, ou kapab ankouraje nou ansanm avèk yon grenn like, yon kòmantè, e ou kapab pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Nou konnen tout sa t kòmanse gen yon fen. Nou rive nan fen emisyon pa w la ki se emisyon Lakay Anm Show. N ap kase randevou pou yon pi bèl emisyon. Se te animatris pa nou, Peti Frè Lordia. Babay, tchaw! Lakay Anm Show, show ki cho an, show k move a, show moman an, show pa w lan! Dayè se pa nou menm ki di l. Se Manno Beats ki di l. Pow pow!